Amputés de deux tiers, et les 10 autres qui sont disponibles, les 10 autres sénateurs, ils ne peuvent pas prendre de grandes décisions. Voilà qui empêchait et que système judiciaire fonctionne parce que jij yo pa an plas pou rann kou an opérationnel. Pwoblèm ensekirite a fè raj. Avoka depi anviwon 4 an pa ka travay. Yo pa ka frekante espas kote tribinal la ap fonksyone an. Jij pa ka al nan zòn nan. Jistisyab, isye, grefye, tout moun ki nan aparèy la pa ka frekante zòn nan an tout kyetid paske gen ensekirite. Nou menm nou te panse menm jan bawo a te mande l, bawo de Pòtoprens, fòk tribinal la te delokalize. Alòske nou konstate gen yon desizyon demagojik ki pran, kote ke CSPJ an li leve 2 kana a, mete l nan tribinal seksyon sid, tribinal de pè seksyon sid Pòtoprens lan. Donk nou di se yon bagay ki demagojik dans la mesure où tout sistèm tribinal la ankò rete sou Bisantnè a, alòske 2 kana a deplase e mete l nan tribinal de pè nan seksyon sid lan. Donk sa fè ke tout sistèm nan rete anba a. Donk avoka, si l bezwen wè yon komisè, li oblije al Bisantnè. Li parè pou yon jistisyab ke yo envite oubyen ki pral pote plent. Donk dikou, se yon sistèm ki p ap fonksyone pa rapò a pwoblèm ensekirite. Nou menm nou te panse ke si Leta pa ka deplase tribinal la, te kapab, pa egzanp, mobilize lame e lapolis pou sekirize espas la, anviwònman an, ki ta kapab pèmèt ke jistisyab, avoka, paketye e tout lòt moun ki nan sistèm nan, isye, grefye, te kapab al fè travay yo an tout kyetid, men se pa sa ki fèt. Nan sans sa a, nan nivo OHDH, n ap fè rekòmandasyon sa yo. N ap mande pou ke aktyèl premye minis lan, mesye Ariel Henry, pou li prese prese rankontre l'ensemble des forces vives de la nation. Pa egzanp, le dernier tiers du Sénat, les partis politiques, les représentants de l'accord de Montana, les acteurs de la société civile, pou yo kapab jwenn yon antant rapidman pou nome jij kou de kasasyon yo. Dezyèmman, n ap mande ke pou Premye minis lan bay lapolis lan mwayen ki ap pèmèt ke li mennen operasyon nan zòn ki priz an otaj pa lè diferan gwoup zame, k ap pèmèt ke sekirite tabli, donk pou ke sitwayen, sitwayèn kapab vake nòmalman a aktivite yo. E n ap mande pou ke gen yon konsèy elektoral pwovizwa ki fòme avèk de jan kredib, avèk de moun ki pa de moralite doutez, ki ap pèmèt ke nou ale nan eleksyon, e genyen de moun ki lejitim, genyen de moun ki eli, ki lejitim, ki kapab adrese avèk otorite lè pwoblèm krisyo de la sosyete. Mèsi.